Bonswa legliz, bonswa tout moun, kòman nou ye? Èske n ap kenbe? Non pa m se Sè Monine Axeus, ou sou chanèl Begin the House of Refuge. Ok. Jodi a, mwen ta renmen pataje ansanm avèk nou kòman nou menm medam, dèfwa nou konn tèlman imilye tèt nou, nou pa bay tèt nou valè, epi n ap tann se gason ki pou vin ban nou valè. Ebyen kounye a se konsa, anpil fwa nou konn arive ap kouche avèk moun k ap rann nou sèvis. Poutan moun nan se jis yon sèvis l ap rann nou mezanmi. Li pa mande nou kouche. E si l te mande nou kouche, menm li menm li wè se yon malonèt pou l ta mande nou kouche. Men anpil dèfwa se nou menm ankò medam ki ofri mesye yo pou nou kouche avèk yo, paske nou gen redevans anvè yo menm, nou bezwen peye yo pou sa yo fè a. Ok. Yon nèg k ap rann ou sèvis pa oblije kouche avè w. Aprann sa. Mwen ta renmen w antre sa nan zòrèy ou. Yon gason k ap rann ou sèvis pa oblije kouche avè w. Li pa oblije mennaj ou. Li pa oblije mari w. Sa fè 1. Men, yon sèvis rete yon sèvis. Se pa paske yon moun ap rann mwen sèvis m oblije kouche avè l. E si moun sa ta ofri m pou m kouche avèk li, m ta sipoze wè sa kòm yon derespektan. Men mezanmi, si se yon woulib l ap ban mwen, m a pran bis. Si m pa ka jwenn bis kote m ye a, m a pran taksi. M prefere gen mwens kòb nan bous mwen pase pou m kouche avèk yon nèg jis pou l kapab rann mwen sèvis, pa egzanp. Ok. Sa k fè w kite yon moun k ap rann ou sèvis kouche avè w? Se paske ou pa konn pri tèt ou. Ou wè si w te konn pri tèt ou, ou pa t ap janm kite yon gason menm gade kò w nan rad sou ou ki dirè pou l ta arive leve jip ou nan tèt ou epi pou l ta ap kouche avè w. Se paske w pa konn pri tèt ou. Matmwazèl, jodi a mwen antre lakay ou. M pa vin manke w dega. Men m jis pou nou, m jis vini pou nou fè yon ti pale. Ok? An nou fè yon ti pale. Ou vann tèt ou, dèfwa ou vann tèt ou pou 1000 goud. Kounye a m ap pale avèk fanm ki an Ayiti. Dèfwa pou 1000 goud, pou 50 goud, pou 100 goud, pou 200 goud, ou vann tèt ou. Ou vann bout devan w pou 200 goud, pou 100 goud. Se paske ou pa konn valè w. Ou wè si w te konn valè w, ou pa t ap kite sa rive w. Men ou pa konn enpòtans ou, ou pa konn valè w. Ou pa konnen l. E m ka sètifye w, matmwazèl, madam, ou pa konn valè w. Si w te konn valè w, e pa sa w t ap fè. M t ap prefere al pase mòp lakay yon madanm pou m kapab fè 50 goud pou m met nan pòch mwen, pase pou m ta kouche avèk yon gason pou l kapab ban mwen lajan pou m mete nan pòch mwen, oubyen lajan pou m fè komès, oubyen lajan pou m teke biznis mwen. Ou pa konn valè w, chè madam, matmwazèl, ou pa konn valè w. Ou vann tèt ou pou 5000 goud. Ou pa konn valè w. Ou pa konn pri tèt ou. Ou vann tèt ou pou 10 milyon goud. Ou pa konn pri tèt ou. Ou poko konn pri tèt ou. E paske ou pa konn pri tèt sa, ou panse ke w ka fè nenpòt bagay avèk tèt ou. O dayè bout anba m se pou mwen li ye, m ka fè sa m vle avè l. Se piyay. Sètadi, se pou ou bout anba w ye. Dakò, ann vanse. Ou vann tèt ou pou yon woulib, ou vann tèt ou pou kapab mete manje, pwovizyon nan kwen lakay ou, ou vann tèt ou Paske yon moun te rann ou sèvis, sa di ke moun nan te ba w, te fè w yon sèvis, swa l te vin ranje yon elektrisite lakay ou, swa l te vin ranje machin ou pou ou, swa l te leve yon pàn kawotchou pou ou, pa egzanp, oubyen ou toujou santi ke ou gen yon redevans anvè moun sa a, sa di ke ou pa vle parèt engra. Sa di ke ou pa mete nan tèt ou ke yon moun ka ba w sèvis li gratis. Se sa k fè ou bay bout anba w. Sa di ke jis paske moun nan te leve yon pàn kawotchou pou ou. Poutan mwen menm blan ap leve pàn kawotchou pou mwen nan lari a tout jounen. M pa mache avèk mari m. Mari m e lakay li l rete oubyen nan travay li l ye, oubyen nan piwèt pa l li ye. Èske m oblije mache tout kote m prale m mache avèk mari m? Non. Men lè m gon pàn nan lari a, e s on sèl machin nou genyen, daprè ou menm ou panse se mari m ki vin leve pàn kawotchou a pou mwen? Non. S on blan k leve l pou mwen. Blan ap pase oubyen on lòt nasyon ap pase. Le pli souvan ou jwenn s on lòt nasyon ki ba w sèvis sa yo. Sa ankò se pou yon lòt videyo. Sa di ke se lòt nasyon an ki ka bay sèvis, nou menm Ayisyen se vann nou vann sèvis. Sa di depi nou te leve pàn kawotchou pou yon fanm, sa di ke fanm nan gentan madanm nou pou sa. Sa, m twouve sa se irespè. Se paske nou pa gen respè pou lè fanm. Men èske nou menm fanm yo, nou respekte tèt an nou? Nou pa respekte tèt nou. Paske si yon moun ba w yon sèvis, ou pa oblije genyen l, kòmsi m ta di w, genyen la rekonesans tèlman, epi ou pa ka jis di moun nan, oh mèsi, mèsi bokou, di mil mèsi, mil mèsi dèske w te rann mwen sèvis la. Sètadi, depi l te rann ou sèvis la, ou oblije ouvè devan w, epi oubyen w leve wòb ou nan tèt ou, oubyen w desann pantalon w, epi ou bay moun nan sèvi avè w, pitit. Li pa oblije konsa. Mwen gen respè pou tèt ou. Se pa pou Bondye sèlman ou oblije gen respè. Ou ka gen respè pou tèt pa w tou. Se pa kretyèn sèlman ki pa kouche avèk gason dèske gason ba yo sèvis. Yon fanm ki respekte tèt li, li pa kite gason kouche l paske gason ba l sèvis. Ok, ann vanse. Men, si ke m ap kouche avèk yon gason pou 1000 dola, pou 10 000 dola, pou 20 000 dola, pou 30 000 dola, pou 1 milyon dola, pou 70 milyon dola, èske m twouve se pri sa tèt mwen koute ki fè se konsa ki fè m fè l? Èske yon gason janm ba ou 1 milyon dola oubyen 10 milyon dola oubyen 70 milyon dola pou l kapab kouche avè w? Non. L ale bokou pi chip ke sa, pa vre? Li p ap janm ba w tout kòb sa pou l kouche avè w. Poutan w kouche avè l. Ou ka kouche avè l pou yon sachè fritay. Ou ka kouche avè l pou l ka achte yon pate pou ou. Se paske ou pa respekte tèt ou. Nou poko menm ap rive sou Bondye. Ou pa respekte tèt ou. Se sa k fè w ka bay tèt ou. Kounye a, fè yon imajinasyon demen si Dye ve. Ou vin yon gran dam. Ou vin yon dam anpil moun ap tande w kounye a. Ou vin yon dam, ou se yon dam misyonè, oubyen ou se yon madanm pastè, oubyen ou se yon vrè sèvant de Dye, oubyen ou se yon dam kounye a k ap travay nan gran biwo, ou se yon doktè, ou se yon enfimyè, ou se yon avokat, ou se yon gran komèsant, ou se yon moun, kòmsi m ta di w, ki kòmanse gen kòb. Ou p ap santi w jennen dèske w te konn kouche avèk ti mouche bò lakay ou a, poutèt pou l te kapab plante yon jaden pou ou kouche avè l. Poutèt pou l ka pike yon tè pou ou kouche avè l. Poutèt pou l kapab ba ou 1000 dola, 5000 dola, 10 000 dola pou w kapab al fè yon komès, ou kouche avè l. Kounye a ou p ap santi w jennen? Ou p ap santi w jennen? Mwen m t ap santi m jennen. Ebyen medam, an nou sispann kite gason ap imilye nou pou lajan. An nou sispann kite lajan ap imilye nou pou, alò gason ap imilye nou pou sèvis y ap rann nou. An nou sispann kite gason ap imilye nou pou, kòmsi m ta di w, dèske l te fè yon bagay pou ou, oubyen l te ba w yon ti kòb, ètadi ke li oblije kouche w pou sa. Non. Se paske ou pa konn konbyen w vo. Ou vo plis ke sa, ma sœur. Ou vo plis ke sa, mademoiselle. Ou vo plis ke sa, madame. Paske Jezi Kris ki te mouri pou ou a, se pa pri sa a ke l peye pou ou. Se san l li vèse pou ou. Li vèse san l pou ou. Li bay lavi l pou ou, pou ou menm pou w kapab sove. Tandike ou tèlman pa konprann sakrifis ke l fè a, kounye a ou bay tèt ou pou 10 000 dola. Ou bay tèt ou pou 20 000 dola. Ou bay tèt ou pou 1 milyon dola. Ou bay tèt ou paske nèg la t achte yon ti kòsaj li fè w kado. E gason an li menm, depi ou ba li, l ap pran paske, poukisa ou konnen l ap pran? Paske l pa gen respè pou Bondye. Si l te gen respè pou Bondye, menm si w ta ofri l, l ap di w, o non madanm, mèsi, se yon sèvis ke m te rann ou. M raple m sa rive mari m. M p ap fè lwanj mari m. Dayè gason rele gason. Pa gen gason ke w ka fè konfyans. E sèlman Bondye nan syèl la ki gason ke w ka fè konfyans. Men apa de Bondye ki nan syèl la, ou pa ka fè okenn gason konfyans. Men se sa l di m, se sa m pran. Men kòm se yon homme de Dieu ke l ye, mwen respekte l etan ke homme de Dieu, sa l di m nan, se sa li ye. Ebyen men kòman. Li di m yon lè li bay yon jèn dam yon sèvis. Epi jèn dam nan vini, li vin ofri l pou l kouche ansanm avèk li. E lè a mari m jèn gason, mari m an panpan, nan gete, ou konprann, nèg la a tout e frechè l sou li, 1, dezyèmman, sa pa vle di l pa fre kounye a non. Men, l avèk tout fòs li sou li, ou konprann, l avèk tout chalè l sou li. Ebyen, li te ka pran l. Men poukisa l pa pran l? Se paske li genyen respè pou Bondye. Li di, non, madmwazèl, se pa pou sa ke mwen te rann ou sèvis la. M pa t ba w sèvis pou m te kapab kouche w. Mèsi bokou. Epi li vire l ale. Men èske paske mari m pi bon gason ke tout lòt gason? Non, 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 pa ditou, pa ditou. Genyen yon krent, yon ti minimòm de krent ke l genyen. Epi li di, non, mwen p ap kouche avèk yon fanm paske mwen ba l sèvis. Men ou pa twouve fanm sa a li pa konn valè l? Sètadi, mwen menm ki vin madanm e mari m kounye a, sa di ke dam sa te ka madanm li tou. Jèn fi sa te ka madanm li tou. Men poukisa se mwen menm ki vin madanm nan, li menm m pa konn a kiyès li do marye kounye a. Men, si l te gen valè pou tèt li, mari m te ka fin ba l sèvis la, tèlman li di l yon bèl mèsi, li wè l janti, bagay, sa sèlman te ka fè l koze avèk demwazèl sa. Poutan, m pa konn si sè e si dam nan, si jèn fi a e te yon sè legliz, m pa konnen. E menm si l te yon sè legliz, m pa t ap di sa tou. Byenke m pa lonmen non pèsòn. Men, ban m di nou yon bagay, manyè gen respè pou tèt nou, medam. Paske, e pa paske yon nèg ap ban nou woulib, m konnen gen anpil nan nou la ki vini sou Biden. Sa di ke nou vini, e swa nou vin sou Biden oubyen nou mache, nou sòti Meksik epi nou rantre la. Nou vini san papye, nou vini san azil, nou vini san anyen nan men nou. Men èske se paske yon nèg ap pote nou nan machin li, mennen nou al nan makèt la, mennen nou al travay. Si nèg la pa t vle fè l, li pa t ap fè l. Li pa oblije fòk se mari w pou l ye, li pa oblije fòk se kouche pou kouche avèk li. Ou pa oblije kouche avèk li paske l ap mennen w nan makèt la, madam, madmwazèl. Manyè gen respè pou tèt ou. Ou ka jis di mèsi. Bondye mete moun nan sou chemen w pou li itil ou, epi ou menm, olye w pran sèvis la, alò w pran sèvis la epi ou ba l sèvis tou. Non. Ou pa oblije jwe sèvis kòmsi m ta di w w ap rann resiprosite. Non. O, paske ou ban m sèvis, m ap ba w sèvis tou. Non, m pa oblije ba w sèvis. Non. Se yon sèvis ou ban mwen. Si w pa t vle ban m sèvis la, chaje m. Di m, a, madam, se transpòtasyon ke m fè, wi. M ap chaje w 50 dola. M ap chaje w 100 dola. M ap chaje w 70 dola pou m ka ba w sèvis. Bon, kòm mwen ba w sèvis, m mennen w al travay, m mennen w tounen. Lè w bezwen al fè makèt, se mwen menm ou rele tou. Bon, kòm transpòtasyon e 70 dola l te ye, ebyen kounye a m ap chaje w 90 dola. Ebyen kounye a m ap chaje w 80 dola. M ap chaje w 100 dola, 120 dola, paske lè ou bezwen al nan makèt la, se mwen menm ou rele. Lè ou bezwen ale, kibò, nan lopital, se mwen menm ou rele. Ebyen, piske se mwen menm ki fè transpòtasyon pou ou tout kote ou prale, ebyen, w ap oblije double kòb la pou mwen, madam. Oubyen w ap oblije mete yon ti bagay sou kòb la pou mwen. Men, olye ou mande moun nan pou peye l, ou prefere kouche avè l. Se paske ou gen yon lespri nan tèt ou, madam, madmwazèl. Lespri ou gen nan tèt ou a, li rele Èzili. Se lespri Èzili ki nan tèt ou, se lespri Jezabèl ki nan tèt ou, ki fè ke se kouche ou bezwen kouche avèk mesye a. Olye ou peye l, ou prefere makiye lè w ap sòti kounye a. Ou prefere ofri l bout anba ou jis paske li te ba w yon sèvis. Non, se peye pou peye. Peye sèvis la. Respekte tèt ou. Ou wè kòb w ap peye moun nan pou sèvis la, li p ap janm ranse avè w, li p ap janm betize avè w, li p ap janm gade w kòm ce n'est rien. Paske li wè ke se peye w ap peye sèvis la. E si w ap peye sèvis la, ou wè moun nan ap ranse avèk ou, mache pòs ou, al mande yon lòt moun sèvis. E dayè, dèfwa, ou konn pa menm gen kòb pou peye yon moun pou sèvis. Poutan, li pa mande w pou l kouche avè w. Men ou menm w al ofri tèt ou ba li. E ann di ke moun w ap pran sèvis nan men yon moun, moun nan, paske se sèvis l ap ba, l ap rann ou, ou pa peye l pou sa, li mande w kouche. Pa pran sèvis nan men l ankò. Dakò pou pèdi travay la, madam. Dakò pou pèdi, kòman yo di sa? Dakò pou pèdi sèvis la. Bondye va chache yon lòt moun pou ou ki pou ba w sèvis. Kite Bondye, mete Bondye a leprèv, madam. Mete Bondye a leprèv, madmwazèl. Paske m pa oblije kouche avèk yon moun k ap ban m sèvis. Si w vle kouche, ebyen se pa paske w pa konnen kounye a. Si w te konn kouche avèk moun nan deja pou sèvis, di, a, mezanmi, m sot tande yon videyo, m sot gade yon videyo la, ou konnen m pa ta dwe kouche avèk ou pou sèvis w ap rann mwen? Depi w wè moun nan estomake, mache pòs ou. E ou wè si w konn kouche avèk yon moun k ap ba w sèvis, ou al di l sa, lè w fin di l sa, pa pran sèvis nan men l ankò. Paske l ap toujou, kòmsi m ta di w, ap chache de bagay pou l atire w. Ou wè si l te respekte w tou, li pa t ap kouche avè w. Se pa, e menm si w ta wè moun sa a ta vin mari w demen, kwè m si w vle, li p ap respekte w. Li p ap respekte w. Menm si l di w li respekte w, li p ap respekte w. Paske ou te konn kouche avè l pou sèvis ke l te konn rann ou. Antoulèka, mes amours, vwala. Se tou sa ke m te gen pou m te pataje ansanm avèk ou pou jounen jodi an. Rete branche nan yon pwochen videyo, n ap pote plis detay, n ap pote plis aktivite pou ou, n ap pote plis videyo, n ap pote plis content, kote ke ki kapab enterese w nan mach ou ansanm avèk Jezi Kris de Nazarèt. Ke Bondye beni nou. À la prochaine, mes amours. Bye bye. Mwah. Love you. Bye.